Bonjour, bonsoir tout moun, kòman nou ye? E, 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 e. Guys, jodi a la guys, mwen vini avèk anpil emosyon paske m pa konn kisa k pral pase, ok? M pa konn kisa w pral di. Ou menm ki pa t janm wè m nan, ki pa t janm wè Stanley Vani poste videyo, m pa konnen kisa w pral panse, kisa w pral di. Asike, m prè pou tout bagay guys. Men pa fache avè m sèlman paske mwen menm, mwa. Donk guys, Stanley Vani te fè yon bann tan nou pa t poste. Mwen kwè nou fè 1 an, 1 an kèk mwa ke nou pa t janm poste sou YouTube. Pou anpil rezon guys. Pou anpil rezon. Te gen anpil, anpil bagay ki te pase guys. Donk gen kèk videyo m genyen. E m ap vin avèk li pou nou, pou nou ka wè kèk bagay, lè m ap esplike yo tou pou nou ka konprann. E lè m ap esplike yo, lè m ap esplike yo guys, pou nou ka konprann pi byen, ok? Donk mwen retounen guys avèk anpil emosyon paske sa fè lontan nou pa poste, jan m di nou an. M pa konnen kòman sa pral pase guys. M ta swete nou avè m nèt ale. Donk ou menm ki te abòne avèk chanèl la, ki te wè nou pa t poste, ki te kontinye gade videyo, ansyen videyo nou yo, mwen di w mèsi. Ou menm tou ki t ale sou Instagram, antre an kontak avèk nou pou te konn kòman nou ye, ekri nou, fè nou konnen ke nou manke nou guys, mèsi. E li resipwòk guys. Mèsi anpil, m pa t atann a sa. Gen anpil moun ki ekri m sou Instagram, m pa t atann a sa ditou. Mèsi, mèsi, mwa. E gen anpil moun tou ki abòne a chanèl lan pandan ke nou pa t janm poste videyo. Mwen di w mèsi, ou pa p regrèt ke w te abòne a chanèl lan, paske nou tounen back pou de bon. Pour de bon, ok? Pour de bon, guys, nou tounen sou chanèl lan. Pou nou di tout sa k te pase, tout ti kaka chat pral devwale. Tout ti kaka chat nèt, tout ti sekrè. Tout ti sekrè pral devwale, guys. Donk, asike prepare nou. Asike prepare nou, guys, pou nou ka resevwa tout nouvèl yo. E m ta swete pa gen jijman, pa gen kritik. Bon, m pa vle enkyete de sa paske tout sa w fè w ap jwenn kritik. Ya, m ta swete, ok, dja, m p ap di anyen sou sa. Paske tout sa w ap fè, tout sa w ap fè w ap jwenn kritik. Si w pa jwenn kritik, ou mèt konnen sa w ap fè a pa bon. Dja, m gentan ap tann ti tèt kritik yo. Ou mèt vini. Nou vle fè chanèl lan ale nòmal, guys. Nou pa gen anyen nou pral kache tankou kèk bagay. Gen kèk bagay k ap rete vi prive, alò, men gen kèk bagay tou nou te twò kache yo, nou te. Gen kèk bagay mwen menm avèk Stan nou pa t janm vle poste nan videyo YouTube nou paske nou pa t prè pou sa. Men kounye a la guys, m ap fè nou konnen ke nou prè pou sa, nou vle fè chanèl lan trè natirèl, trè nòmal avèk tout nou menm. Paske nou fè videyo, nou poste, se pa sèlman fanatik ki pral wè l. Apre mwen menm a Stan, apre yon tan, n ap gen pou n gade videyo sa yo. Imajine w si tout sa n ap fè se fake, fake, fake. Lè nou pral gade videyo sa yo, nan zye pa nou, y ap san sans. Sa vin fè ke nou di gen anpil bagay n ap pwofite poste nan videyo YouTube nou. Petèt apre yon 10 an lè n ap gade l pou n ka reviv istwa nou, reviv moman nou. Gen kèk bagay, e pa paske nou te konn bay manti avan, men gen kèk bagay nou pa t vrèman mete nan videyo nou. Sa te fè nou pa t ka poste souvan, pa t ka poste anpil, paske gen kèk bagay nou te wè li, nou te wè li pa nòmal pou n poste nan YouTube nou an. Men kounye a nou prè pou n poste yo guys, asike lè kritik. Epi rete swiv guys. Rete swiv, ou menm ki renmen nou anpil, ki te toujou ba nou lanmou, ba nou love lan. Mèsi anpil. Ou menm ki poko ba nou love lan k ap swiv, kontinye swiv nou. Lè lide w di w, lè nou vrèman rive sou ou an, w a ba nou love lan, n ap tann li. Guys, m kontan anpil, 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 malgre m konnen gen anpil fanatik ki p ap la, ki p ap wè, paske nou gen lontan n pa poste, YouTube ka pa voye videyo a ba yo, men m ap tann gen anpil nouvo fanatik tou k ap vini, k ap wè videyo a, e k ap abòne, k ap ankouraje nou poste. Yeah guys. Kisa ankò m pa di? Ya, nou te fè yon live, mwen menm ak Stan nou te fè yon live, te gen anpil kesyon ki te vini. M ta swete nou poze kesyon sa yo nan kòmantè lan, paske m pa t ekri yo, m pa sonje tout kesyon yo tou, e pou m ka reponn nan pwochèn videyo m ap fè pou nou, m ap reponn yo. Jan m di nou an, YouTube la vini pour de bon, pour de bon, paske nou gen anpil sekrè, nou gen anpil ti videyo. nou pa t konn vle poste, nou gen anpil bagay nou pa t konn vle mete piblik. Donk kounye a nou prè pou n mete yo, nou prè pou n jwenn tout sa n ap jwenn, lanmou, kritik, etc. Se vi pa nou, chak moun gen vi pa yo, fason yo viv. Donk nou ka pataje fason nou viv ansanm avèk ou, ou menm tou ou ka di sa w vle. Di sa w vle. Ya, di sa w vle. Ok. Donk guys, e, kòman pou m di ankò? Kòman pou m di nou mèsi ankò? Franchman guys, m ap mande kòman pou m di nou mèsi ankò, paske lè m ap reflechi, lè ke nou pa, dènye videyo nou te poste sou YouTube, nou te gen 6000 epik abòne. Donk kounya la guys, nou retounen sou YouTube la, li avèk 8000 abòne. Ki vle di, tout lè nou pa t poste yo, te gen moun ki t ap abòne. Mèsi anpil avèk moun sa yo. E nou p ap regrèt ke nou te abòne. Nou p ap regrèt paske nou tounen, Stanley Vani tounen sou YouTube la pou de bon. Mèsi ankò yon fwa, mèsi, mèsi, bizou, mèsi tout moun ki ekri nou yo, mèsi anpil anpil. Pa ezite poze kesyon ou vle a nan kòmantè epi nou menm n ap vin avè l pou ou nan lòt videyo. Bizou! Si w ta renmen konn kèk istwa tou, n ap vin avèk tout istwa pou nou nan lòt videyo. Bizou, babay!.